Èske w konnen te gen yon koup, yon jèn koup, yo te apèn marye. Men se de moun ki t ap viv nan yon mizè enòm. Epi yon jou, mari a chwazi pwopoze madanm nan pou l al travay. Epi l di, Cheri, m pral travay lwen. M pa konn kilè m ap tounen non. Men sèl sa m konnen, m ap retounen lè m ka ba w pi bon vi. Men kounye a m gen yon bagay pou m mande w. Se kisa? Rete fidèl avè m menm jan mwen menm, bò kote pa m, m ap fè l pou ou. Ebyen, jan sa te di, gason an kòmanse mache, li mache, li mache. Pandan 20 jou, gason an jwenn yon mesye ki te bezwen yon ouvriye agrikòl. De la etan, li kòmanse travay pou patwon an. Li travay di, maten kou nan nwit. Li di patwon an, Hum! M ap travay, men m p ap resevwa salè non souple. Men m ap bezwen li lè m prale. Konsa lè m prale m a pran l. Mesye a di, Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Travayè a travay vre pandan 20 lane. Hum! Mesye Maki travay pandan 20 lane. Epi l di patwon an alafen, Patwon, lè m rive pou m ale wi, fòk m al jwenn madanm mwen. Patwon an gade Maki tan, li di, Oke, ou te respekte pawòl ou. Fòk mwen respekte pa m nan tou. Men avan m ba w kòb la, kite m fè w yon pwopozisyon. M ap ba w kòb la, ou prale. Men m deside ba w 3 konsèy san m pa ba w lajan an. Si m ba w lajan an, m p ap ba w konsèy la. Donk kounye an, se ou k pou deside. Etandone ke lannwit pote konsèy, ale dòmi, Maki, w a ban m repons demen. Epi se konsa Maki ale tout bon vre, l al dòmi. Men m p ap ba w manti, bagay la domine Maki anpil. Paske w imajine w aprè 20 tan travay, pou l resi ap tounen al wè madanm ni Nérès, epi pou l pa gen on ti tchotcho nan men l pou se konsèy yo di l ki pi enpòtan, ou t ap aksepte? Hum! Maki leve nan maten, leve l leve l di patwon, hum! Ah, m vle 3 konsèy ou yo wi patwon. Patwon di sonje, si w jwenn 3 konsèy yo, ou p ap jwenn lajan non. Misye di wi patwon. Patwon an di ebyen oke Maki, ou genyen pou pa janm fè anyen nan lavi w vin pi kout, paske w wè chimen k pi kout lan, chemen ki enkoni yo, yo kapab koute w lavi. E dezyèm konsèy ke patwon te bay Maki, li te di l pa janm kirye yon jou de yon bagay ki mal, paske la curiosité ka rann ou pèdi lavi w. Li ka touye w Maki. Apre sa l di Maki, twazyèm pawòl la se pa janm pran desizyon nan moman kolè, paske aprè sa ou pral repanti e lè sa a l ap two ta. Ebyen kite m di w medam mesye aprè 3 konsèy sa yo ke patwon an rele mesye a li di li, A! M p ap ba w manti Maki grate kè l epi patwon an rele l pa la swit li di, Maki mwen ba ou 3 pen sa yo. Ou ka manje 2 sa yo kou de wout pandan w ap fè vwayaj la, men twazyèm nan m vle w rive lakay ou avè l pou manje l ak madanm ou. Premye jou vwayaj lan, Jaki kwaze avèk yon ti dam sou wout lan ki salye l, ti dam nan di l ki kote w prale? Maki reponn li di l, m pral yon kote ki lwen anpil, m ap pran anviwon 20 jou pou m rive. Ti dam nan gade Maki, li di, e vre, m konn yon chemen la wi, li 10 fwa pi kout ke kote w prale a. Maki kontan, Maki ap souri, Maki kòmanse swiv ti dam nan. Men lè Maki sonje premye grenn konsèy ke patwon an te ba li a, li fè kase tèt tounen, li di non, m p ap avanse. Epi se aprè l ap vin aprann ke wè wout sa a, se nan yon anbiskad li t ap mennen l. Ebyen aprè kèlke jou de vwayaj, Maki te vrèman fatige. Li jwenn yon kote bò wout lan, li fè yon ti lonje kò l, ou konnen, fatig nan kò w. Pandan l ap dòmi, li tande de kri orib. Lè l reveye, li parèt devan pòt la pou l louvri l, men l sonje dezyèm konsèy ke patwon an te ba li a l tounen, l al kouche nan plas li. Nan demen maten, lè Maki leve, mèt kote a di w kòmsi w pa t tande anyen pandan nwit la. Maki di men wi, li di w pa t kirye pou konn sa k t ap pase a. Maki di ben non. Epi l di Maki, ou se sèl moun ki dòmi la a ki soti vivan. Paske, wè pitit mwen, gon kriz foli k toujou pran l pandan lannwit. E depi yon moun soti, l al gade sa k pase, li touye l epi l antere l nan jaden an. M pa konn si w konprann sa m di w lan. Epi Maki di mèsi bokou. Li kontinye wout li pou l rive lakay li. Se te konsa Maki ap mache, Maki ap mache, Maki ap mache. Etandone ke l te kòmanse fè nwa, li wè madanm li de lwen ki chita, k ap karese cheve yon jenn gason. Maki kanpe. E Maki etone, li pa ka avanse lè l ap gad bagay sa yo, kè Maki ap manje l. Epi tout lide Maki di l. Ale, touye moun sa yo non. Men Maki reflechi, epi l vin sonje avèk twazyèm konsèy ke patwon ba li a, li deside l ale l dòmi nan raje a. Li di demen si Dye ve, l a pran yon desizyon. Nan demen maten, l leve byen kalm, li di non, m p ap touye madanm mwen ni mennaj li. M pito retounen m al jwenn patwon an. L a repran m nan travay la. Men avan sa, m vle di madanm mwen ke m te rete fidèl avè l. Epi li dirije l vè pòt madanm ni, li frape. Kow, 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 kow. Lè Maki rive, dam nan louvri pòt la, l dekouvri se mari l. Rapid, rapid! Nérès jete l nan bra mari l, Maki. Toulède te avèk dlo nan je yo. Gason an te tante wi pou l repouse l, men l pa t kapab epi l di, Nérès, m te rete fidèl avè w, ou trayi m. Nérès sezi lè l tande Maki di pawòl sa, l di, Men non, m pa trayi w! Mwen ret tann ou pandan 20 lane. Mesye a di non, yèswa m te wè w lè w t ap karese jenn gason sa a. Nérès di non, se pitit nou an Maki aprè w te ale a m te dekouvri m ansent kounye a l gen 20 lane. Maki rantre ak dlo nan je l, li fè konesans ak pitit li. Yo chak t ap rakonte vi yo pandan ke Nérès t ap prepare yon ti kafe pou Maki avan yo bwè l, yo priye avan. Epi kounye a yo pral koupe pen sa a ke patwon an te bay Maki a ansanm pou yo manje. Yo jwenn kòb 20 ane travay Maki a anndan pen an. E poukisa mwen menm Netty rakonte yon tèl istwa? Oh my God, wè souvan nou toujou vle rann bagay yo pi kout. Ase souvan nou vle sote kèk etap nan lavi n. E sa ki pa toujou bon pou nou. Souvan nou toujou kirye pou n konn tout bagay. Sa k pa menm gen rapò avèk nou dèfwa, e sesi lè n fin konnen yo, yo pa pote anyen ki bon nan vi n. E wè dèfwa, nou aji ak raj pandan nou an kolè yo. Ebyen sa toujou rann ke nou regrèt aprè. Ebyen wè aprè istwa sa m fin rakonte w, m espere ke ou menm ki t ap gade videyo sila, ou pa bliye 3 grenn konsèy sa yo. E mwen menm tou, M panse ke dèfwa, wi, lavi a konn fè nou tout doute. E m swete ke wè grenn videyo sa jodi a w gade a, li va pèmèt ke w gen yon bòn abitid nan moman ki difisil yo. Se te avèk ou zanmi w Netty, mwen renmen w anpil. Mwen pwomèt ou, chak jou ki posib, n ap kapab pote pou ou yon videyo sou paj sa. Li enpòtan, a ou menm ki petèt poko abòne, m ap ankouraje w kounya fè sa, konsa w ap ede zanmi w Netty avanse vers l'avant. Mwen renmen w anpil. Bonjour, bonsoir tout le monde. Je vous aime. Au revoir. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.